Bonjou tout moun. Jodi a an travay mwen la, mwen fè gwo pawòl avè de twa moun, senk moun ki te an travay la. Li di l ap pale, li di konsa, o wi, peyi a pa pou Ayisyen, ki vle di peyi ameriken an, pa pou Ayisyen, li vle nou ale lakay nou. M di bon, rete. Mari mwen se Ayisyen. Mwen di, ki moun ou pa vle an peyi ameriken an? Li di li pa vle Ayisyen. Kounya mwen di li konsa, so, ki nasyon ou menm? Li di li se Ameriken. Mwen di li, ki moun ki di ou Ameriken? Li di manman l avè papa l. M di, kibò yo, kòman yo fè konnen yo Ameriken? Li di yo konnen. M di, enben, Ayisyen konnen tou peyi isi a pou li. Mari mwen di mwen konsa, Ayisyen te goumen pou Amerika tou. E mwen menm, lè mwen pale a Letènèl, li di mwen, kote nou pile se eritaj nou. Mari mwen di eritaj vle di paspò. Sa vle di tout Ayisyen gen paspò ameriken. Pa kite moun di nou peyi a pa pou nou, nou goumen pou li, nou pran endepandans pou isi Amerika a la. Pa pran presyon nan men pyès moun, pa kite blan yo di ou ale, pa kite yo di ou pa ale. Ou rete la, ou blan menm jan a tout moun. Epi, pa pran presyon nan men pyès moun. Rete la, kote ou ye se peyi ou. Lè mwen di li, bon, ou menm ou pa ale tou, li di m kote li prale. Mwen di mwen pa konnen, depòte tèt ou tou. E manzè fache. Li di konsa, yo pa ban mwen peye chèk mwen lòt semèn. Di mwen kisa pou mwen di li pou yo ban mwen lajan mwen la. Pase poutèt ou konnen mari mwen Ayisyen, mwen pa vle moun pale Ayisyen mal. Kounya li di li pral pale a blan yo pou yo pa ban mwen lajan. Yo pa ban mwen vre? Non, y ap ban mwen. Y ap ban mwen. M prale kote Letènèl pou yo. Antoulèka, Ayisyen, nou konnen mwen renmen nou anpil. Bonjou tout moun. Gade jan nou bèl anpil, wi la.